Ay, mezanmi, oh. Mezanmi, timoun. Hey, eskize m timoun, m vin fè yon ti makiye sou nou la, timoun yo. Mwen m te nan lari depi maten, m te al travay, kounye a m antre la. Mwen di fò m fè yon ti video, m vin pale avè nou jèn medam mwen yo. Na eskize m la, se kounye a la sou nou la m ap fè yon ti makiye. Figi a m pa ka kite l byen gra. M fè yon ti pale avè nou, nou konn kon bagay la ye a. Nou konn kon bagay la ye deja timoun. Nou konn se ti Magali tou limen tou pli. M ap di rès la. E ke kounye a m di ban m fè yon ti aranje m la rapid pou m fè yon ti pale ansanm avè nou. Bèl medam mwen yo, bèl sipè sipèb medam mwen yo. Jodi a m gen zen, m gen koze, m gen istwa pou nou. Medam, m gade m wè pa gen moun k ap voye je sou nou, m gade m wè kòmsi nou lage a la deriv, kòmsi tout bagay se de medam yo, medam yo viktim, medam yo viktim, medam yo viktim. E etan done ke se fi m ye tou, se fanm mwen ye, pwovèb la di dolon fanm se pou tout fanm. Jodi a m vin pale avè nou medam, m vin di nou kòman pou nou pran swen kèk bagay nan kò nou. Mwen vin ba nou konsèy jèn medam mwen yo. Sè m yo, m vin ba nou konsèy. Ti tèt limena, makrèl, makrelis mwen yo, pitit, m vin ba nou konsèy. Jodi a la, m pa vin fè anpil pawòl anpil. M vin pale nou de yon pati ki enpòtan nan kò nou ki se bouboun nou. Bouboun. Nou konn tande m ap pale m di bouboun mwen pat, si bouboun nan pa bon li pa ka pat. Nou konn tande m ap pale m di bouboun mwen mouye, si bouboun nan pa bon li pa ka byen mouye. Ebyen, ti medam mwen yo, jodi a se avè nou m fokis paske doulè yon fanm se pou tout fanm pitit. Hehey! Nou konnen doulè yon fanm se pou tout fanm. Jodi a m vin pale avè nou medam. Nan dosye bouboun nan medam, fòk nou trè, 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 trè atansyone. Bouboun nou se viza nou, se paspò nou, se tikè nou. Nou konn poukisa yon nèg enterese marye ansanm avè nou? Li pa lòt ke bouboun nou. Gen anpil nan nèg yo kounye a e kourèd yo ye e makoklen. Dayè m t ap viv avèk yon vye nan yon kay dènyeman la. Sa al nan mache, l konn pri grenn magi, l konn pri mamit diri, l konn pri mamit pwa, l konn pri ti gode diri, l konn pri tout bagay. Sa vle di nèg yo se bakoulou, se kourèd yo ye kounye a. E yo lave rèd. E ke medam, sa ki enterese nèg yo lakay nou se bouboun nou. Si n pa t gen bouboun nou pa t ap jwenn nèg marye ansanm avè nou. Se sa fè mwen m gen yon vye nèg la, m tou pran swen bouboun mwen. Avan règ m pran swen bouboun mwen. Aprè règ m pran swen bouboun mwen. Wè lè m gen règ mwen, mwen gon jan m jere bouboun mwen. Se sa fè medam vin pale avè nou pou n kenbe kò nou di, pou n kenbe kò nou an sante. Hehey! Sa k pral gen la medam? Hii! Pran ti chèz ba nou medam. Pran ti chèz ba nou, rale kò nou, kenbe, kenbe, kenbe vè pètpèt nou nan men nou pandan n ap amize nou, m pral ba nou zen an pitit. Ooh mezanmi ooh fò m pase nan studio nan jou yo la cheve a twòp pou mwen. Medam sa vle di bouboun nan son bagay ki enpòtan. Bouboun nan son bagay pou nou kenbe mwah. Sa vle di yon nèg ki di yon fanm dous li pa lòt se depan de nati bouboun nan. Se dousè kalite siksè jwenn anndan bouboun nan. Sa vle di pa gen fanm ki pa dous, gen fanm ki pa gen bon bouboun. Depi w pa jere bouboun ou, natirèlman ou pap dous. Medam m vin di nou sa. Lè n fin gen règ nou pa kouri al nan fè bagay. Kite yon semèn pou pi piti pase pou bouboun nan rekòp, pou bouboun nan update, pou bouboun nan redownload, pou bouboun nan rinisyal. Gen bouboun ki egare, gen bouboun ki kannannan, gen bouboun ki sòt, men yo pou met lespri nan bouboun ou. Si bouboun ou pa byen swen li pap gen lespri non pitit. Hehey! Men zen an. Fòk bouboun nan byen swen. Fòk nou itilize sa nou te kapab rele fèy pwa kongo. Fèy pwa kongo ou kapab pran enpe fèy pwa kongo ou prepare nan dlo, pa nenpòt dlo non medam, dlo trete. Si n pa gen dlo trete, n pa gen dlo tiyo, bouyi dlo a pou n fè twalèt deba nou. Epi trè byento la medam, m ap vin avèk yon ribrik pou m vin pale nou kòman bouboun nan sipoze lave. Gon pakèt bann limena sou katye a la k ap vin pran pòz yo konn lave bouboun yo manti. Ou pa ko konn lave bouboun ou pitit. Ti Sina rale kò w pa konn lave bouboun ou, ou pa konn kòman bouboun lave. He he! Gen zen, gen zen, gen zen. Ou pa konn kòman bouboun lave. Se mwen k pou di w kòman bouboun lave. Paske bouboun pa m konn kòman m swen l, sa fè lè nèg mwen pran sant bouboun mwen, li fè, Humm, quelle odeur parfum, c'est du bon là. Se yon janbon m gen nan janm mwen mwen menm. Se yon gade, se yon roti m gen nan janm mwen, se yon roma fime m gen nan janm mwen. Pa w la m pa konn kòman w trete l. Sa vle di medam, aranje nou. Konsèy pou nou, bouboun nan se paspò nou, se viza nou. Rele sou bouboun nou, pran swen bouboun nou. Pa kite bouboun nou pale lè l nan lari. Bouboun nan konn pale wi hehey! Bouboun nan nan machin li pale. Bouboun nan sou moto li pale. Bouboun nan sou bekann li pale. Bouboun nan nan bank li pale. Bouboun nan nan lekòl. Bouboun nan nan legliz li pale. M ap vin avèk yon lòt ribrik nan jou yo medam pou m pale nou kòman bouboun nan ka pale. Lè n pa pran swen bouboun nou, bouboun nan ka pale. Bouboun nan rete l pale. Enben medam, m gen pou m pote yon lòt ribrik pou nou. Trè byento, n ap jwenn sou chanèl YouTube mwen an, sou paj Facebook mwen an, yon ribrik 2 fwa pa semèn. M ap pote pou nou. Ale follow m sou YouTube la ki se Akao Ti Magali, al follow m sou Facebook la medam pou m pa bliye ki se Ti Magali. Rantre sou Facebook la m ap pot konsèy pou nou jèn medam mwen yo paske fanm kore fanm pitit pa gen manti nan sa fanm kore fanm. Medam m pa ka fè video a twò long m ale m ale pitit m pa rete. Gade non m pa rete m pa rete jodi a m gen règ mwen la medam m al chanje kotèks la m ale. Hey rele rele bwè.